politik amerikèn n'est pas le bon. Fò n soti ladan l. Pèp ayisyen pa ka nan eta sa, anbasad amerikèn egziste. Li dwe ensandye. Je veux mourir au nom de la liberté. Paske sa k ap fèt la nou pa ka dakò l. Nou mouri, yo tiye nou tankou chyen. Sa k bon pou Etazini dwe bon pou nou kòm pèp. Sa k bon pou pèp ameriken an dwe bon pou nou kòm pèp. Pase Etazini pou l te yon nasyon, an 1791, te gen Ayisyen ki te patisipe nan endepandans amerikèn. Te gen esklav Sendomengwa ki te patisipe nan endepandans amerikèn. Aprè n pral revòlte kont Lafrans, nou pral deklare tèt nou nou lib. An 1803, nou pral fè gè avèk Lafrans. Premye janvye, nou yon nasyon. Sa k ap fèt la la, nou pa ka dakò l. Pase nou gran tou. Menm lè Lèzetazini ap fòme yon sòlda lakay li, li di yon moun nan lame amerikèn vo 100 moun, tout bagay sa yo se ensilt. Nou se yon nasyon entèg. Nou se desandan wa, desandan prens. Fò n goumen pou n pran peyi nou. N ap di viv Vladimir Poutine, pase Larisi, li se peyi ki te dakò apre le Venezuela, pou m pa di premye peyi ki te dakò ke Ayiti se yon nasyon ki lib. Li dakò ke Ayiti se manman sosyalis. Lèzetazini pase plis de 60 an li pa rekonèt endepandans ayisyèn, pandan nou menm nou te pase nan endepandans amerikèn an 1791. Depi 1914 a 1915, an 1914, yo vin vòlè nos réserves d'or. Yn goud valè 100 dola ameriken. Yon goud ayisyèn te vo 100 dola ameriken. Men jodi a, dola pa dyaman, li pa gen lò sou li. Kòman fè yon papye gon jenosid monetè la, nou pa ka dakò l. E batay global pou nou fè a, mes frères, les Haïtiens et les Haïtiennes, pa tann yon senatè, yon depite ba w l'aval d'agir. Nous devons agir par nous-mêmes. E nou menm ki bay tèt nou libète. Debarikade, m pa vle sa. Sa se yon politik m pa konprann. Si Babekyou pa ka fè lapè, Kriz la pa ka fè lapè, Lanmò 100 jou pa ka bay vag. E pou n al mache touye tout senatè yo, paske se Boulos Agra ki rann bandi pwisan nan peyi a. Touye pitit yo, touye madanm yo. Wi, nou vle mouri pou lalibète. Nou se lyon. E m vle pou laprès pa pwostitiye pou n pataje mesaj sa a. James Legrand, de ki libète w pale jodi a? Nou bezwen libète global, libète jeneral pou nou kreye revolisyon endistriyèl, libète ekonomik, libète pou n fè kowoperasyon ak peyi n vle, kèlkeswa Lachin, Larisi. Nou pa vle, nou pa vle moun dirijan n yo sou dikte okenn moun. W ap gade m wouj, je suis désolé. Se fason m. Nou pa bezwen politik etranjè.